souvan gen pakèt fanm yo pran pòz se Mari plèn de gras yo ye, nan kòmansman relasyon an pa gen pi gwo zanj pase yo. Yo pran pòz se yo menm ki sen, alòske lè relasyon an kòmanse apwofondi pi plis, se lè sa w ap konnen ke sa avèk yon lijan bojo t ap viv. Madanm ap rele m talè fòk mwen kite w. W ap kite m? M ap revin jwenn ou 2 zèdtan aprè. Lòt la gen plis album vre men pi fò se album foto. Woy, nou pral fè lòbèy an kach. Gen yon kòmantè ki te vrèman entrige m nan dènye videyo ke m fè a. Gon moun ki di ke m ap plenyen pou mesye yo, alòske mesye yo se jan de fanm sa y ap chèche. On fanm k ap kale tèt yo wòz, fè yo chòv, on fanm k ap ba yo tansyon avèk sik, on fanm k ap ba yo bil chak semèn, on fanm ki vle chanje telefòn li chak mwa, e on fanm ki ta renmen al chòpin chak kon. Lè yo jwenn on malerèz ki vle viv ansanm avè yo vre, ki vle ba yo tout tan yo avèk pasyans, ki konprann yo, yo santi fanm nan raz pou yo. Yo pito al chèche on gran chire ki pou fè yo pèdi tèt yo. M konpare relasyon tankou soulye. Soulye depi l twò gwo pou ou, l ap soti nan pye w, ou p ap ka mache avè l. Depi l twò piti pou ou, zòtèy pye w ap fè w mal, ou p ap janm rive kote w vle rive a. Se tankou mesye yo k ap seleksyone medam yo. Apre sa, kon bagay la pase mal pou yo, o, tout fanm se menm. Pa gen fanm ki bon. Fanm sa son. Se depi nan kòmansman relasyon an pou wè a kiyès w ap gad. Se depi nan kòmansman relasyon an pou wè kote w ye. E pa paske lè w fin pran tan w nan relasyon an, epi lè fini apre sa, lè bagay la pase mal pou ou, w ap rele anmwey, w ap di tout fanm pa bon. M konprann nou. Le pli souvan gen pakèt fanm yo pran pòz se Mari plèn de gras yo ye, nan kòmansman relasyon an pa gen pi gwo zanj pase yo. Yo pran pòz se yo menm ki sen, alòske lè relasyon an kòmanse apwofondi pi plis, se lè sa w ap konnen ke sa avèk yon lijan bojo t ap viv. Men, kòm men dèfwa w konn jwenn yon ti malerèz ki vle viv avè w vrèman, men si yo toujou ap chèche kont. Yo te ka jwenn yon moun ki byen viv avè yo, an menm tan ou konn sa k pase? Yo ap chèche yon lòt bonis ankò, y ap chèche yon moun sou kote ankò pou depanse ti kòb ki nan pòch yo a. Kòmsi l grate yo. Moun yo genyen an pa kont toujou. So sa vle di apre sa, yo pral di w konsa ke se yo menm ki pi devèn nan lanmou, fanm ap fanm, fanm, fanm se rat, fanm se sesi, fanm se sela. Alòske yo pa wè ke se yo menm le pli souvan k ap chèche la petite bête. M pa ka penalize yon gason paske l renmen bon bagay. Li renmen bèl dèyè, li renmen yon bèl fanm k ap entrige l, enteresant, pou l ap mache deyò a, pou l ap di sa se madanm mwen. Sa se yonn nan bagay. Sa k fè tou, ou gen dwa jwenn yon ti malerèz ki vle viv avè w ki gen tout sa yo nan li menm tou. Se ou menm ki ap, fanm nan se kajou, kote w vire l li vire. E depi l renmen w, l ap fè tout sa k posib pou l tounen entrigan e montre w ke l se fanm sa, li transfòme l an fanm ke w renmen an. Sa se yonn. So, sa vle di ou pa bezwen kòmsi ale nan yon kote ki byen lwen, ou al chèche yon fanm ki pral ba w tansyon, fè w granmoun anvan lè, ou pral chèche yon fanm ki pral ba w bil maten, midi, swa, yon fanm ki fè w prèske pèdi tèt ou nan mache prete pou w ka fè l plezi. An menm tan ou ka jwenn tout kalite sa nan yon lòt, yon fanm ki ansanm avè w. Men ou chèche, w ap chèche tout kote ki pa kote ou ta dwe chèche a. Le pli souvan moun nan devan w, e pa li menm ou wè. W ap chèche tout nan tout move direksyon yo, eksepte direksyon pou ta chèche a. Penalize gason ki renmen jan de fanm sa yo. M pa ka penalize yon gason ki renmen fanm ki seksi, ki kokèt, men an menm tan tou, lè bagay la pase mal pou ou, lè w tonbe nan men move grenn, pa di konsa se tout jenerasyon an ki pa bon. Pa di konsa ke tout fanm se menm. Konsa tou, ou gen dwa tonbe nan men move grenn vrèman. Paske rat sa yo ki deyò a, yo pa vle fè anyen avèk tèt yo, yo panse ke se gason ki manman yo, ki papa yo, dwa gason an se pou okipe tout jenerasyon lakay yo ansanm avèk yo menm. M konprann sa. Yo fè nou parèt mal. Men an menm tan tou, pa penalize chwa w pou w di konsa tout se menm, alòske ou menm ou konnen ke se desizyon w ki fè w rive la. Bon, anyway, m konnen yon pakèt moun pral fache wi, men reyalite a fò l pale. Bon, anyway, m ale guys, nan lòt videyo ankò, n a pale.